Yon gran bonjou oubyen bonswa pou chak grenn abòne mwen yo. Sa pral depan de lè ou pral gade videyo a. Jodi a yon ti videyo m pote tou kout pou nou konsènan moun ki gen fredi. Fredi epi moun ki gen ki toujou santi vant fè mal nan kòd lonbrit. Fredi a kapab ba ou plizyè aspè. Li konn ba ou vant fè mal, pafwa ou santi w cho, epi pafwa ou santi w fwèt. Ou konn santi gwo tèt fè mal tou pafwa, fredi a ka fè w sa. Epi tou genyen moun anndan trip yo fwèt. Lè m di anndan trip fwèt la, sa vle di depi ou manje yon bagay ki cho, Tankou lè yo di anndan trip ou fwèt, tankou lè anndan trip moun nan fwèt, ou ka manje tankou yon mayi moulen, yon manje cho l ye, epi li vin fè ou gonfle. Tout aspè sa yo, fredi vini sou tout aspè sa yo. Sa vle di jodi a m pote yon ti aktis pou ou, pou w kapab konbat fredi. Si w genyen fredi, w ap bezwen sa yo pou kapab fè yon boutèy, yon remèd tranpe, epi pou kapab konbat fredi a. Men kòman m pral konpoze boutèy sa. Boutèy sa m pral konpoze a mwen menm, m ap bezwen l pou m bwè. M ap montre w kòman m ap konpoze boutèy sa. W ap bezwen anetwale. W ap bezwen jenjanm, yon bon kantite jenjanm, epi w ap bezwen kanèl. M di w w ap bezwen anetwale, w ap bezwen kanèl, epi w ap bezwen yon bon kantite jenjanm. Epi w ap bezwen diven wouj. Si w bwè kleren, w ap fè l ak kleren, si w pa bwè kleren, w ap fè l ansanm avèk diven wouj. Mwen menm, m pa bwè kleren, se fè m ap fè l pou m kapab twouve pou m bwè. M ap fè l ansanm avèk diven wouj. Epi w ap bezwen yon boutèy byen pwòp pou w kapab konpoze remèd sa. Si m te Ayiti, m t ap mete ekòs bwachèn, m t ap mete ekòs lòt kèk lòt ekòs bwa ladan l pou m te fè l plis bagay men Brezil ou pa ka rale manchèt ou al koupe ekòs bwa konsa non menm pwizon w a pran. M pwal prepare sa yo pou m fè yo kapab antre nan bouch boutèy la. Lè m fin prepare yo, m fin rache yo, apre sa m ap tounen m montre w pou m vin montre w kòman m fin rache tout engredyan yo avan m mete diven an ladan. Kounye a ou ka wè la m fin kase kanèl la m mete nan boutèy la. Men ni. Kounye a m rive nan kad m ap koupe jenjanm lan. M ap koupe jenjanm lan mete nan boutèy la. Si w toujou santi vant fè mal nan kòd lonbrit, pafwa ou santi w cho, pafwa ou santi w fwèt, ou toujou genyen gwo tèt fè mal, ou kapab konpoze boutèy sa pou w kapab bwè. M ap fin koupe jenjanm lan apre pou m mete anetwale a anlè. Pou m fini ansanm avèk boutèy la, m ap vini pou m montre nou kòman remèd la fini. Ok, kounye a m fin mete jenjanm lan, m ap ajoute anetwale a nan boutèy la pou m ka mete diven an. Si nou ka wè la, m fin ajoute a netwaye a nan boutèy la. Kounye a m te deja ouvri diven an, m pral vide diven an ladan. Men li, si nou ka wè la, m deja fin mete diven an nan boutèy la. Sa vle di m deja fini. M deja fini ansanm avèk boutèy la. Ok, kounye a li yon ti kout eksplikasyon. Nou pral mande m sou konbyen jou w ap itilize l. W ap itilize l sou 5 jou. W ap kite l tranpe. Ou fin fè l jodi madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. W ap kòmanse itilize l dimanch. W ap itilize l sou 5 jou. Konbyen tan m ap pran ap itilize l? W ap itilize l toutotan w santi ou toujou cho pafwa epi pafwa ou santi w frèt, epi pafwa ou santi w toujou gen vant fè mal nan kòd lonbrit, ou toujou santi w gen gwo tèt fè mal, se toutan toutan ou santi w genyen doulè sa yo w ap toujou itilize boutèy la. Si diven an vin fini oubyen kleren an, w ap reyachte diven oubyen kleren, ou p ap bezwen achte lòt engredyen yo ki anndan boutèy la non. W ap achte diven oubyen kleren ou ajoute ladan l, ou tounen kite l tranpe pou 5 jou ankò, epi ou tou ou itilize l. E remèd sa silvouplè, se yon remèd lè w bwè l li fè w cho anpil, pa itilize l lajounen, plis itilize l leswa. M di w wap itilize l leswa epi wap wap lè w fin konpoze boutèy la wap kite l repoze pou 5 jou avan ou kòmanse itilize l epi wa banm nouvèl. Kontinye abòne ak chanèl la banm yon pous anlè pataje kòmante kite yon kòmantè pou mwen yon kòmantè ki pozitif sou sa map fè a epi map kontinye pote bon travay pou nou. Nap wè nan yon lòt videyo tchao.